Bondye beni nou, kòman nou ye? Mwen espere ke nou byen anfòm. Mwen menm bò kote pa m mwen anfòm, sof mwen trè fatige. Paske yè swa mwen te New York, se maten an la a. Alò jodi an la m ap rantre. Vrèman fatige, anviwon 3 zè de tan e demi ap kondwi, donk se fatigan. Men kite m salye zanmi Brooklyn yo, donk Bondye beni nou, lè pastè, lè lidè salmis yo, nou salye w. Salitasyon espesyal a William Louis Charles, frè nou ki te avèk nou yè swa, nou te hang out ansanm. Donk se te vrèman yon moman beni pou nou te pase ansanm, manje ansanm e pale bagay ki konsène ki konsène wayòm Bondye a. Donk jodi a m pral fè yon ti videyo ki trè kout, paske m deja di nou ke m deja di nou ke m fatige. E m ta renmen atire atansyon sou Matye chapitre 6, vèsè 25 e 26. Nan vèsè 25 lan, Jezi ap pale, li di ke, Pa enkyete w de anyen, de sa ke w ap manje, w ap bwè, de rad ke w ap mete. Paske Papa nou ki nan syèl la konnen ke nou gen bezwen yo. Men nan vèsè 26 la, li fè yon konparezon, li di, gade zwazo yo, yo menm, yo pa plante, yo pa rekòlte, yo pa travay. Men Bondye pran swen yo. E wa Salomon nan glwa li, li pa janm pi byen abiye kon zwazo. Mwen konprann yon bagay nan tèks sa a ke m pa t janm konprann li konsa. E m panse ke verite sa ke Bondye ouvri zye m sou li a, li kapab itil anpil moun ki pral gade videyo sa a. Vèsè 26 la, konparezon Jezi an, li gen yon pakèt enfòmasyon ke l bay. Lefè ke Jezi konpare nou a zwazo yo, gade nan ki sans ke l konpare nou a zwazo. Li konpare nou a zwazo pa rapò avèk nati zwazo a, fonksyonman zwazo a. Fonksyonman zwazo a, Jezi fè n konprann ke zwazo yo pa seme, yo pa rekòlte, se kòmsi li fè n konprann natirèlman, jan zwazo a li menm li kreye, zwazo a kreye, li pa kreye pou l seme, li pa kreye pou l rekòlte. Li pa kreye pou l fè rad met sou li. Men Senyè a pran swen l. Hein? Epi l di a pli fòt rezon nou menm. A pli fòt rezon nou menm nan vle di ke a pli fòt rezon nou menm ki diferan de zwazo a. Zwazo a li menm li pa seme, nou menm nou seme. Zwazo a li menm li pa rekòlte, nou menm nou rekòlte. A pli fòt rezon, nou menm ki gon bagay nan men nou, nou menm ki gon kapasite, nou menm ki gen yon abilite ke Bondye ban nou, de mwayen ke nou menm nou gentan genyen pou nou reponn avèk bezwen nou, a pli fòt rezon pou Senyè a pa ta pran swen nou. Kisa sa vle di? Premye enfòmasyon ke m genyen se ke anpil moun ki te panse ke tèks sa li adrese a moun de bra balanse yo, tèks sa pa adrese a moun de bra balanse. E pa moun ki deside di yo pap fè anyen, yo pap travay, yo pap aprann yon pwofesyon, yo pap chèche yon bagay ke yo fè, epi Senyè a pral pran swen w. Al nan jèn 5 fwa nan yon semèn, pa chache yon travay ou fè, li pa vle di w se yon moun ki kalifye pou tèks sa. Nan tèks sa a, de manyè enplisit, Jezi la adrese l avèk yon kategori de moun. De moun ki ap seme, de moun k ap rekòlte, de moun ki gen bagay ke y ap ranmase nan grenye yo. Kisa sa vle di? Se ke Bondye ap itilize kapasite nou pou l beni nou. Bondye ap pran swen nou, men l ap pran swen nou apati de sa ke nou menm nou genyen, sa ke nou, efò ke nou fè, fòs de travay nou. Bondye ap pran swen nou apati de inisyativ ke nou pran. Ou deside fè yon biznis. Bondye ap beni biznis lan. Ou gen dwa kòmanse avèk yon ti biznis, li pa gen valè, men ti sa w kòmanse a, epi le Senyè itilize l, li grandi. Apati de li, le Senyè ap pran swen w. Donk se pa yon tèks ki vrèman adrese avèk moun ki lezi. Se pa yon tèks ki vrèman adrese avèk moun kòmsi ki deside de manyè delibereman pou yo pa janm travay nan vi yo, epi rete dan lapriyè, yo panse ke Bondye pral fè entèvansyon pou yo. Se pa sa tèks la di. Konparezon ke Jezi fè a, de manyè enplisit, li adrese l avèk yon kategori de moun. Donk, mwen ankouraje w, ou menm frè avèk sè nou yo, kòm nou te di w videyo a se yon ti videyo k ap trè kout, nou ta plis elabore, men kòm nou di w ke nou fatige. Alò, konsèy la, se kisa l ye? Konsèy la, se, menm lè Bondye te fè yon pwomès, menm lè w gen yon bagay ke w t ap tann nan men Bondye, men pa sispann ede tèt ou. Paske tann Bondye pa vle di rete san ryen fè. Gen lafwa nan Bondye pa vle di ke rete konsa epi ap gade pou Bondye aji. Gen lafwa nan Bondye se di pran dè inisyativ epi kwè atravè inisyativ ke n ap pran yo Bondye ap akonpanye nou. Gen lafwa nan Bondye se pran le risk di ke n ap kòmanse, n ap kòmanse avèk ti biznis sa a, le Senyè ap akonpanye nou ladan l. Donk se sa li ye. Se deside pou fè yon bagay, se deside pwodiktif. Paske Bondye kreye nou, nati la, nati lòm nan se pou sa, se pou l travay, se pou l pran swen tèt li, se pou l reponn avèk bezwen l. Donk, e atravè sèt kapasite ke li menm li genyen, epi Dye di konsa ke a pli fòt rezon, nou menm ki gen kapasite sa yo, pou l pa ta pran swen nou, l ap pran swen nou. Men se atravè dè aksyon ke nou ap poze, se atravè dè inisyativ ke nou ap pran, se atravè dè sakrifis ke nou pran. Ou menm ki deside etidye, aprann yon pwofesyon, eksetera, Bondye ap itilize tout bagay sa yo pou l beni w, pou l pèmèt ke tout sa ke w genyen kòm bezwen, Le Senyè ap rive reponn avèk bezwen w, men se atravè dè zefò tou ke ou menm w ap deside fè avèk tèt ou. Mwen espere ke Bondye beni w, m espere ke, alò m te di videyo a li p ap twò long, men sanble ke m pran anviwon 7 pral nan 8 minit. Ke Le Senyè li menm li beni w, ke l akonpanye w, e ke li eklere w plis sou tèks la. Se te zanmi w frè w Pastè Paul Peterson ki kase randevou avèk ou pou yon lòt videyo. Babay.